sèl chwa. Ok, an pasan, di m non, kòman w ye menm? Kòman w ye a mennaj ou? Ou reponn nèg la kòman? Sa pa gade w. Men non e zanmi m ou ye, si ke lè w te gen mennaj, de mennaj yo, de nèg mwen m pa di w paske mwen menm ou te mete okouran de sa, ke w te gen de nèg. M te panse se mwen ou te ye ou pa konnen kisa zanmi m ye. Men kòman sa, kisa m fè w? Chache konprann. Men si m pa fè w anyen ou pa ka di m gen vizaj mwen. Yes ou konnen mwen menm se bon zanmi w. Ouf. An pasan di m non, menm yon ti kafe oubyen yon ti byen ou pa gen pou mwen. Menm pou m ta desann paske m santi m cho. Mwen di m ou cho, e kounya w pral cho. Men kòman sa, e zanmi m ou ye Katou? Si m di w m bezwen yon ti dlo, m santi chalè w ka fè m kado. Si w pa ka ban m. Lè w wè moun tankou w, m pa t sipoze w ba w chèz anndan lakay mwen. Ou pa ka pran dlo nan bouyi lakay mwen. Kòman, yo di w m gen malkadi oubyen kòman? M pa konnen. Wè, kenbe sa. Wè sa? Oh! Se pou frèt ou frèt mwen. Wè, kenbe, wè sa? Ou genlè serye Katou? Mwen tout bon ye Katou? Se pou tout bon? Se pou ti fi a w touye a. Ki ti fi m touye a Katou? Tout vérité yo? Donk ou pa t konn sa? Men m pa touye okenn moun Katou. Yo di se bougaou m ye Katou. Se vre, lè w chita la w ap di konsa w m se si m se lòt bwa. An tèt mwen, w tande sa di. M okouran de tout tande. Wè si w konn sa k pase? Si w konn sa k pase? Pa fout zago la ankò. Katou m pa fè w anyen. Deyò. M pa fè w anyen Katou. Deyò. Men. Humm li gen chans. Li gen chans wi. Humm. Wi, gad sa Katou fè m. Oh, Katou e pwòp zanmi m. Jan jounen an te kòmanse bon pou mwen, gade kouman li fini. Ok. Sa Gaël mete, mete fanm nan ou menm. M ap prepare yon plan pou Katou. M ap parèt sou li an pèp. Ou wè sa l fè m la? Tout bò figi m anfle la wi. Menm san m pa ka, li pa fay san non. Wi. M santi m pa alèz non. Kounye a m ap oblije ale. M ap parèt sou li an pèp. E wè, sèl mwen k konnen kisa m gen pou m fè. Ban m ale. Oh, sa k gen la patnè? Men ou m ap chèche la, e sa k pase? Sa fè lontan m pa wè w wi frè. Sa fè lontan m pa wè w menn, di m non menn, kòman bagay yo ye? Lontan w pa wè m menn, depi lè m fin esplike w bagay yo menn, ah monchè, ou lage m nèt menn. Tande ban m di w yon bagay, m gen lontan, yè avwè m ap rele w nan telefòn m pa ka jwenn ou menn, sone telefòn m pa ka jwenn ou menn, sa k pase? Bon, di m ou pral ban m parenn, m pa wè makomè, m pa wè monkonpè, sa k pase? Ou konn sa k pase menn? E pa afè parenn k ap pale la. Son, se jis m bezwen konnen, m pa konnen kisa w pral fè pou w ka ban m yon solisyon de bagay sa. Paske Kòman pou m ba w yon solisyon? M pa ongan, m pa divinò, m pa pastè, m pa pè. Sa m pral fè? Enben, kisa, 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 kisa w ka fè pou mwen nan ka sa menm? Bon, ba yo se analize pou n analize. Ban m gade, m gen pou m pase wè w ankò. Lè m pase wè w epi konn a la m ap fè yon plan. Fò m fè yon plan epi pou m ka di w sa k ap fèt la. Kòman bagay yo ye? Di m, di m, di m, ban m yon ti kal plis pou m ka konnen. Monchè, jan m te konn ap esplike w la, mwen pa ka dòmi lakay mwen. O! Antre lakay mwen, mwen pa ka dòmi, mwen pa ka manje. Bon, si w ranse menm, ata kouri m bay sa fè m leve kouri. Enben, pwoblèm anvayi w nèt, monchè. Jan w wè m nan la menm, ou wè m kouri soti la, e kay la m santi ki cho pou mwen. Enben, epoutan mwen renmen lakay w a m ta prale la m al pou m al pou m al pou m al pale avè w menm. An pwoblèm sa toujou nan kò w toujou? Enben oke, kòm ou di m n ap pale epi pou m ka gentan di w sa k ap fèt. Yon solisyon w bezwen? Wi menm. E n ap pale. Piga w pa vini non. M ap vin jwenn ou monchè, ou konnen m ap vin jwenn ou. Oke, oke. M pa mande sa cheri. Ou di pou m sòti avè w, ki bò n pral la menm? Ann ale deyò, e pa mwen k di w pou n al yon kote? Talè, gon bagay m poko ka konprann nan. Men poukisa kounya w chwazi pou m pati ansanm avè w? Oh, m ka chwazi m di w pati, se pa pou anyen. An palan de sa, chòv, ou vin chita la pou m pale yon bagay serye. E pa chita kote la, se ta fè m zanmi w non, m pa zanmi w non. Enben, w a pati pou kont ou. Bondye fè dènyeman pati yo ba pran la, w a vle di kiyès. Talè, an palan de sa, dènyeman w sòti, m di w konsa pou tann mwen, m ap sot nan kou, epi lè m pase, m vin wè w ankò. Sa k pase menm? Ou pa ka di m e tonbe w te tonbe non. On tifi, tifi a menm, tifi ki m te bay kalòt la ki ale, li, pandan, nan fè konnen bouch m genyen sèlman. M pa konn goumen bagay. Tifi a bat mwen byen bat mwen sezi. Talè, kòman, ki tifi sa w pale a? Tifi ki te bay kalòt la lè m t ap sot lekòl ansanm avè w la. Ah, tifi w t al bay kalòt. Ah bon? Li bat mwen byen bat pandan, e w fè sa tou wi. Oh, ou konn lè moun bat moun, ou wè kijan m te ye? Sa vle di jan w cho, jan m wè w te cho anlè tifi sa epi w kite l bat ou konsa? Ki cho? E bouch m genyen sèlman, kote mwen goumen? Ah, e sa fè w di mwen pou m sòti avè w jodi a? M t ap di w sa, lè w di konsa pa mache an lari, w rete la w ap mache, m pa di w sa? Lè, e pa dat, m te fè anpil tan m kanpe la, m kanpe la, m pa janm wè w, m oblije m ale. Kounye a tifi a vin moute kòlèt li. Moute kòlèt mwen tou, tifi a bat mwen byen bat pitit. Kou yo fè m mal wi. M rann 100 pa fòs. Depi sa konn goumen wè lè sa mwen menm m ap tou fini ansanm avè l. Nenpòt kote m jwenn li m ap bat li byen bat. Mwen fin bat ou deja ou pa t janm fè anyen. Epi kounye a ou pral fè yon bagay. Non, e pa anyen. Ban m di w, m ap jere sa yon fason, ok? Ou mèt poze w epi tou m ap jere sa. E pa sa pa vle di e kapon m kapon non. M ap jere sa. Bon l bat ou, l gentan bat ou w ap di sa. Wi ke sa. Non, e tèt mwen t ap fè m mal lè sa kounye a li tire m kou a. Se sa k fè bagay. M konprann ou Chòvin. Jan m konn goumen. Kèt mesye. M rele Clara m pa jwenn li. M rele 05, li poko parèt. E bagay yo kòmanse cho pou mwen nan sou lari a la. M pa ka rete la pou m ap fè twòp tan nan lari a la. Fòk m oblije pou m antre. Jan m wè bagay yo la nan men m la a. Bagay yo pa bon pou mwen ditou la. Ban m fè ti poze m la toujou pou m wè kilè 05 ap parèt oubyen Clara. Kounya ou tèlman bat kò w, ou tèlman bat kò w. An pasan, pa yo pran kouran, sa k pase? Wi, antre non. Yo menm, an, nou la, ki mirak? Nou la. Kòman nou ye? Depi maten w sòti pa janm vini wè mwen. Sa vle di depi m sòti isi a la gon pwoblèm? Ou wè men fò w vini paske Manman w pa ka konnen se granmoun ou ye. Granmoun mwen kisa mwen m pa pa chache ti mennaj mwen menm. E sèl nou menm ki pou gen nèg. Bon ou menm ki timoun ou pati la ou pa janm tounen. Manman w pa konnen. Lè rive lòt bò a kot sè kot matant ou la. Mezanmi manman bon maten an sou ou. Sak pase? Sak gen la? Sak gen la? Depi maten w sòti. Wi. Gen bagay ou tap okouran si w te la. Eh ban mwen, ban m zen an. Gen bagay ou tap konnen. Sa e pa fè kè m kase non pitit, ou konnen m malad lan kè. Pa gen anyen manman pa okipe nan antre al kouche. Manje a e Gen tout bon bagay ap fè m. Pale avè m pitit gason m. Pe bouch ou non Michael, sa gen la, pa gen anyen non. Kite m pale w men. Bon m met sa la. Men met sa la. Manman. Wi cheri. Sa w konnen k pase Chòvni maten an? Maten ou te sòti twò bonè. Mwen menm avèk Chòvni, e m ap sot lan kou. Pa gen anyen non manman. M di Chòvni pou l tann mwen. Mwen menm m gon yon rès nòt m ap ekri anndan. Epi menm kote a, kite m pale. Talè non, manman al manje non, al dòmi non. Al kouche. Menm kote a, Kò fatige wi. Lè m vin rete m pa wè Chòvni kounya m al chèche l, m kwaze Chòvni atè a, bouch li plen san. Sa k pase? Pa kon, lè m mande Chòvni, li pa janm di m sa k pase. Li di m li pa gen anyen, li di m li pa gen anyen. Talè a lè m ap pale avè l, demwazèl li te bay kalòt la. Demwazèl li te bay kalòt la e li menm ki bat. Sa w di m la? Konbyen fwa m di w gen pou m moutre m ti tifi sa? Manman, Kounye a pou w ap mache nan lari pou w ap bay jenn fanm baton? Mwen menm? Tifi an, nou tout ap goumen, sa pa vle di kapon kapon. M ap oubyen pa vle ni. Ou gen pou montre m li. Ti fi sa a mèt de kò l. Ou gen pou montre m li mwen menm. L ap ouvè kò l sou mwen, konnen m pa sou timoun ki renmen. M pa ka voye w al fè, al lekòl epi se timoun, se moun k ap chache pou yo bat ou. Nene te fin al lekòl la wi, se Michael m t ap ret tann wi, Michael wi m t ap ret tann. Kounye a l al di m konsa, ann sòti ansanm avè l, gon bagay enpòtan pou n al jere, so m prale, epi Men ou menm tou, ou on ti jan lach tou kòm gason. Mwen pa t la. Li la wi, li wè, li wè manman l, li di konsa bat li, bat li, bat li, e konsa Michael ye menm. Ou pa t wè tifi a t ap kouri a, li wè tifi a ap kouri. Ou wè tifi a gen ou gen pou kenbe l. Paske ou pi gran ou menm. E lè m vin jwenn Chòvni atè a, m pa wè okenn moun. Si m te wè moun, m t ap al mande sa k pase. Non, fò w al montre m li. Fò w al montre m li. Tifi sa e pou kraze dan l vre bon li pa. Fò w montre m li. Paske mwen menm m pa ka avè yo, m pa voye yo nan lari al goumen, m konnen timoun m gen lakay mwen. Tifi a ap bat mwen wi, jiskaprezan gad al rale pou vre, al rale. Enben, sa k pase menm? Ou te di n ap sòti, nou prale a? Anben mwen menm m ap pati a Michael. Kote nou pral la menm? N ap fè yon ti flannè. Nou manje? Sòm li pa fè manje. Kò l ap fè l mal. Ok, tèlman ou pran baton Sòm. Baton an di m. Non, fò w montre m li wi. Si w pa montre m li, m ap bat ou met sou li wi. Anben wi manmi m ap fè sa nan semèn. Bondye fè w tande. M ale manmi. Ale non pitit mwen. M ap vin jwenn ou. Piga w nan lari a wi. Ok. Oh, avè l ap mache pou rete. Baton an konsa. Koze w anfòm? Dat m ap tann ou la menn, bagay yo cho nan menm sou lari a la, ou konnen m pa ka rete deyò anpil. Ebyen m byen rive sou ou, sa k gen la, ki sijè ou gen la? Ouf, bagay yo cho pou mwen nan lari a la baz. Ou konnen ke m t ap pale w de yon ti dam ki rele Katou? Katou se te zanmi m. Yes, apre sa, gon bagay ki vin pase m dènyèman, li vin mete tèt mwen cho. Yes, m vin santi ke, ou konnen m pa ka tèlman rete nan lari a, gen anpe bagay m vle jere la, m pa ka tèlman rete nan lari a. Vrèman, vrèman, men ou konnen pandan ke yo vin renmen la, m pa ka kite sa pase konsa, e gon bagay ki vin pase m dènyèman tou. Fè m jere sa, baz. Sa k vin pase la? Jis, men kisa nou ka fè. Jis mwen gen yon plan, so, m ap gen bezwen ou menm avèk lòt demwazèl m toujou wè. Avèk Lara? Bon, pa fin. Wi, ak Lara, zanmi m nan. Ti dam ki te ban m. Vwala. Ya, m ap gen bezwen nou toulè de pou nou ka jwe yon misyon byen rapid. Pou demwazèl la. E pa Katou an, w ap di a? Ya. Sa k renmen avèk Michael la? N ap jere misyon sa. Enben, p ap gen cho, non. Dat ti dam nan banm randevou, m pa wè prèske nenpòt 4 minit depi m chita m poko ka wè l. Antouka m ap fè yon ti chita toujou si toutfwa m pa wè l m prale. Paske l te banm randevou pou m te rankontre l.